Objektif vizit lan, se fè yon prezantasyon devan tout notab chanm de komès e de Jeremi an e chanm de komès de Sid, etsetera, de envite ki vini pou gade ki vizyon ke nou genyen pou Grandans lan. Tankou yon depatman ki gen pou devlope an edikasyon, an sante, an urbanisme, an jesyon de fatra, etsetera. Epi an fè de Jeremi e de tout zòn Grandans lan yon destinasyon touristik avèk de endistri tou, dartizana, de endistri manifakti pou bay tout moun djòb. Donk, demen, nan prezantasyon an, n ap wè plis ke sa. E se kankou yon aktyalite ke m fè pou nou. Mèsi. Aprè pasaj ou lan depatman Grandans lan, ak. Espere ke tout pati prenant yo, sa yo rele an anglè stakeholders yo, tout pati prenant yo, tout desidè yo, gen yon vizyon yo menm de Grandans, paske Mandela, Nelson Mandela te di, tout aksyon ki pa dekoule de yon vizyon, se du temps perdu. Donk, nou bezwen ke tout klas, tout elit lan konprann kisa yo bezwen fè pou Grandans lan, epi pou ke nou menm nou ede yo fè plan sa a, ke ide sa yo ke y ap mete, nou menm n ap ede yo fè plan. Nou konnen Grandans toujou parèt an reta, nou konnen se nan fen manda nou la nou vin nan Grandans. Èske Grandans kapab di l ap jwenn yon bagay menm nan fen manda nou an? Bon, mwen menm kòm achitèk, m travay un peu nan Grandans lan. Mwen fè de pwojè pou restorasyon pakè ki sou plas la. Mwen fè de pwojè pou restorasyon 28 lekòl ke siklòn nan, non, ke tranblemanntè a te detwi avèk yon òganis ameriken, ayisyano-ameriken yo rele CARE. E mwen toujou la pou travay pou Grandans lan e kounye a nou gen yon pwojè de drenaj pou vil Jeremi an ke nou pral pale demen de sa. Donk, m toujou sou Grandans lan e m pap kite. Se yon plezi. Mèsi bokou.